Yo, m blese, m pa ka panse m. E sa k fè m panse? M pran 1% m met sou papye, 1% sou beat, epi sa fè 2%. Epi m di yes, ale pous lan, man. A di nèg yo, mwen si machan, nigga. Yeah, anndan tèt mwen se matyè griz men ki kouvri ak kràn. Anndan tèt mwen se sèvo lan ki lan malgre li gen pedal bekàn. Anndan tèt mwen se alchimi paske li gen metàn. Anndan tèt mwen se alchili frè m, malgre m poze m rete kalm, m ret la. Anndan tèt mwen gon blesi k pa ka panse. Anndan tèt mwen se timoun k al lekòl ki pa ka panse pou l vanse. Anndan tèt mwen s on peyi k resikaj. Anndan tèt mwen s on pil fatra ki pa gen resiklaj. Anndan tèt mwen gen relijyon pou di Jezi se mèt li ye. Aleksteryè m s on ti sen men anndan m se yon mètriye. Anndan tèt mwen se dis, se dat, ou pap ka konprann. Anndan tèt mwen se visye k bat, ou pap pa konfonn. Anndan tèt mwen se chada kona sa pou jò la kraze zo. Se Filomèn kalvè nan bannann chaye nèg ka kraze zo. Se moute pa desann ka foul la cho, ake san rezon. Anndan tèt mwen se inosan k ap plede tonbe san rezon. Yo, e sa ka pase nan tèt mwen? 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 Yeah. E sa ka pase nan tèt mwen? Anndan tèt mwen se tifi k reve men k poko gen 12 an. Anndan tèt mwen se timoun 10 an men ki pote 12 lan. Anndan tèt mwen se fi k fini lekòl k ay travay Maryani. Anndan tèt mwen se doktoran k al lave asyèt Miami. Anndan tèt mwen m wè peyi a menn k ap fè twa bak. Bak inik, bak sirèt, lòt bak la pou jwenn travay. Anndan tèt mwen s on zam ki pa tiye, ki se konnen pou rès kilòt ak rès grèf. Yo fè lesbi pou rès monnen. M konn anndan tèt mwen ti jèn ki fè nyaj ke Bondye. Lajan fè yo fè SS epi yo pa gen bonte. Anndan tèt mwen twòp fi pou m di je t'aime, e sa k fè m pa di youn. Mizik mwen se nomad man, e sa k fè m pa di youn. Anndan tèt mwen se Lumumba, check Anta Diop ak Mugabe, Antonio de Montesinos, fòk but papa l o pito m pe. Anndan tèt mwen se ti jèn ki ba l dèyè l pou l vanse devan. Tèt mwen cho, m ouvri l pou m ka wè sa m panse devan. Anndan tèt mwen, Oussama Dessalines, fòk Petion, fòk Toussaint, le plus grand traître de la nation, apre vil mete li Toussaint. Nan tèt mwen, se Kapwa, Deransi a, yon kout chapo. Dans ma tête passe quelques trucs bizarres, sa fè m toujou mete chapo, man. Yeah. Sa se sa k pase nan tèt mwen, man. Yeah. Inside my head, nigga. Sa se sa k pase nan tèt mwen, yeah. Inside my head, nigga. Ha. Anndan tèt mwen se premye e dezyèm gè mondyal, man. Nan tèt mwen se gè relijyon ki montre mond lan trè sal, man. Anndan tèt mwen se gè de Vietnam, man. Iran, Irak, se Izrayèl ak Palestin, man. Se gè de sesesyon, gè de 100 an, man. Anndan tèt mwen se palman ayisyen, man. S on jwèt manje chyen. E yo T-Son, yon MC, yon istoryen, man. Di nèg yo, mwen si machann, nigga. Yeah, fè di good vibe, nigga. Adado Take, man, man. Volume Sound, Adado Records. I'm out, I'm out, I'm out.